Bonjou, bonswa, frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Jezi. Mwen kontan pou mwen ansanm avèk nou sou chanèl nou an, kòm dabitid, pou nou kapab pataje ansanm la parole de Dieu. A chak fwa m jwenn okazyon pou mwen preche la parole de Dieu, pou mwen pale de Dieu, mwen santi mwen kontan e m santi m fyè tou pou mwen itilize entènèt, pou mwen itilize Facebook, YouTube, pou mwen kapab pale de levanjil, pou mwen kapab preche levanjil, pou mwen kapab pataje avèk nou la parole de Dieu. E m di Bondye mèsi paske se mwen menm li bay chans sa, li bay opòtinite sa pou mwen kapab pataje la parole de Dieu ansanm avèk nou. E ou menm ki toujou la, ki toujou ap swiv nou, ou menm ki toujou e kite yon ti kòmantè pou nou, ou menm ki toujou like, ki toujou pataje, e nou diw mèsi. E nap mande w kontinye pataje, kontinye pataje videyo yo pou yon lòt zanmi kapab beni, pou yon lòt zanmi kapab tande la parole de Dieu. E nou pwofite okazyon, kòm nou toujou fè sa, pou nou salye tout zanmi, Brezil, Kanada, Chili, Ayiti, kèlkeswa kote ou ye, nou salye w dan le non de Jezi. E nou pote pou ou nan videyo sa a, nevyèm P a. Nevyèm P a ki se la predikasyon. La prédication de la parole de Dieu. Etanke kretyen, etanke sèvitè de Dye, donk se misyon nou e pou nou preche levanjil paske Jezi se misyon sa l te ba nou pou nou preche levanjil. Anpil fwa nou rate misyon nou. Anpil nan nou, nou rate misyon nou. E sa k fè lè nou wè yon jèn yon jèn gason oubyen yon jèn fi ap preche levanjil, ap pale la parole de Dieu, ap preche la parole de Dieu, anpil fwa nou inyore sa. Paske nou rate misyon nou. Nou bliye si se misyon sa ke Bondye ba nou pou nou preche levanjil. E nou toujou panse ke swa se pastè oubyen evanjelis oubyen doktè, bishop, e ki gen dwa preche levanjil. Donk e yon jèn ki pran desizyon pou sèvi Bondye, pou l pale de Dye, pou l preche la bòn nouvèl. Donk nou anpil fwa nou inyore sa. Pandansetan se misyon nou etanke kretyen. Se pa sèlman pastè a ki gen misyon pou l preche levanjil. E se pa sèlman evanjelis la ki gen misyon pou l preche levanjil. Men se misyon nou etanke kretyen, etanke disip de Jezi Kris, etanke sèvitè de Dye pou nou preche la bòn nouvèl, pou nou preche le wayòm de Jezi Kris, pou nou preche levanjil. Donk se misyon nou. E sa k fè li enpòtan a chak fwa m wè yon jèn pran desizyon pou l preche levanjil, mwen ankouraje sa. E m apresye sa e m renmen tande yo lè y ap preche levanjil. Donk ou menm, m ta swete ou konnen misyon w etanke kretyen, etanke sèvitè de Dye, se pou preche levanjil atravè lemond, swa pa entènèt oubyen jan w kapab. E nevyèm P a ki se lapredikasyon. Nan Mak chapitre 16, vèsè 15, li di, Puis Jésus leur dit, Allez par tout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Nou gen plizyè referans nou vle pataje ansanm avèk ou, ou kapab li l aprè, ki se Matthieu chapitre 10, Luc chapitre 9, ki pale de predikasyon e de preche levanjil. E men pou nan videyo a, n ap rete avèk ou nan Mak 16 e 2 Timote chapitre 4, vèsè 2. 2 Timote chapitre 4, vèsè 2. Nou pral li l pou ou. 2 Timote chapitre 4, vèsè 2. Et prêche la parole, insiste en toute occasion favorable ou non. Reprend, censure, exhorte, avec toute douceur et en instruisant. M ta renmen li vèsè 3 pou ou ki trè enpòtan. E, car il viendra un temps où les hommes ne supporteront pas la sainte doctrine. Car il viendra un temps où les hommes ne supporteront pas la sainte doctrine, mais ayant la démangeaison d'entendre ces choses agréables, ils se donneront une foule de docteurs selon leurs propres désirs. Alelouya. Nan Mak chapitre 16, vèsè 15, donk sa se misyon nou etanke kretyen pou nou al preche levanjil. Li pa fòseman se pastè ki pou preche levanjil. Depi yon moun ap preche levanjil, depi yon moun ap pale la parole de Dieu, depi yon moun ap pale de Jezi, yo di l se pastè. Yo ba l non pastè. Oubyen yo di moun sa gen foli oubyen l bezwen pastè. Non men nou bliye misyon nou etanke kretyen se preche levanjil. Donk yon sèvitè de Dye se preche levanjil, se misyon nou sa. Donk si yon moun ap preche levanjil li pa pastè pou sa. Sa pa vle di se pastè pou sa. Anpil fwa se paske nou bliye misyon nou ke Bondye ba nou ki fè anpil fwa nou inyore yon jèn kap preche levanjil. Okontrè, se ankadre pou nou ta ankadre jèn sa. Si nou menm nou pa ka, nou pa gen tan pou sa oubyen nou pa kreye espas pou sa pou nou preche moun levanjil, donk okontrè nou ta sipoze ankadre moun sa etanke kretyen. Donk pou nou pouse l ale vè lavan, ankouraje l pou l preche levanjil. Donk misyon nou se preche levanjil. Labib di nou, gon tan k ap rive kote ke e lèzòm li p ap vle tande la pawòl de Dye, li p ap vle tande verite, li p ap vle tande levanjil. E y ap plis renmen tande fab, de fab, de bagay moun ap di ki pa gen anyen ki wè avèk labib, ki pa gen anyen pou wè avèk la pawòl de Dye. Donk nou wè anpil bagay sa yo de nos jours, se sa k ap fèt. Moun yo inyore moun k ap preche levanjil. Yo plis kwè, yo plis tande, yo plis ap kouri dèyè moun k ap di fab, k ap di de bagay ki pa gen ankenn rapò avèk la pawòl de Dye. Ebyen, mè frè e sè, donk pa bliye misyon nou, etanke kretyen, etanke sèvitè de Dye. Se preche levanjil. Jan Jezi t ap pale nan Mak chapitre 16 vèsè 15 lan. Li di nou ale partou le mond a tout nasyon yo pou nou preche levanjil. Li enpòtan pou nou preche levanjil. Pa wont preche levanjil paske levanjil se yon pwisans. M ankouraje chak moun kòm m toujou fè sa. Chak moun ki pran desizyon, chak jèn ki pran desizyon pou yo mache avèk Jezi Kris, pa wont preche levanjil paske se misyon nou. Se te nevyèm P a m te pote pou nou ki se lapredikasyon. Preche levanjil. Donk, m panse nan lòt videyo yo, m ap pote lòt P yo pou nou nan yon ti tan ki pa twò lwen. Ke Bondye beni nou, ke Bondye kouvri nou. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Que le Seigneur vous bénisse.